Sa se yon fa likid. Ou mete l nan bouch ou. Men l nan bouch ti dam nan la. Ok. So, kisa ankò, kisa ankò? E tout kote ki ka genyen fatra e yo clean fatra yo. Kòp yonn nan medikaman an. Ok. Nèg la men wotè, men gwosè. Oh! Sa livre resi twòp papa. Mesye, medam, si nou poko abòne avèk chanèl sa, m ap mande nou pou nou fè sa pou mwen silvouplè, e ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, byenveni! Ok guys, kounye a la nou pral pran lari an la. Premye kote m prale, m pral pick up medikaman pou manman mwen, ok. M pral pick up medikaman, m pral de kote, m pral nan de CVS. Alright, so, ann ale ansanm avè m, m pral monte machin mwen la. So guys, mwen panse mwen te kapab kondi ansanm avèk nou. Mwen pap kapab kondi ansanm avèk nou paske bagay pou mwen met telefòn nan chita a, bagay ki pou kenbe telefòn nan kase. Sa mwen genyen an se volan an l ap montre. So, nou pap kap kondi avèk mwen. M ap montre nou on ti kal nan wout lan, epi lè mwen rive, mwen ap kenbe telefòn nan, n ap ansanm avè m. Men pou kounye a la, nou pap kapab kondi ansanm avèk mwen. Paske, m pa gen bagay ki pou kenbe l, ban m montre nou. Nou wè? Bagay lan kase. Nou wè bagay lan sou tèt sa la? Ok guys, kounye a m ap kondi, m al pran medikaman an pou manman m. Kote medikaman an ye m prale, kote medikaman an ye m prale, paske fò manman m pran l pou l an sante. Ok, so, kounye a la, nou nan premye CVS lan. Nou prale pick up yon medikaman. Apre sa, pou nou pral pick up yon lòt ankò. Ok, ann gade anndan. Ok, so, kiyès ki gen ti bebe? Men lèt ti bebe. Toddler beginners infant formula with iron. Ok, sa e pou moun ki gen ti bebe. Manje ti bebe. Wè si te kounye a m te gen ti bebe, m t ap manje sa yo. M renmen sa yo. Gade sa, bon bagay. Strawberries ansanm avèk fig. Bon ti bagay. Bon, nou ka di m poukisa m tonbe kote m tonbe a la. Kòman m fè nan manje bebe? Hein? Bebe yo gen ti chips yo tou. Gade bagay dous yo tou. M pa nan bagay dous mwen menm. Ti bebe, lèt ti bebe. Similac. Similac, Leida, lè m te fè pitit fi m nan, Leida, se te sa l te konn pran, sensitive, paske li pa t kapab bwè lèt, depi l bwè lèt, li vomi. Dove bebe. Kounye a m pa konnen si m t ap fè pitit, ak ki pwodui mwen t ap sèvi avèk pitit mwen sou pitit mwen, paske m vrèman pa renmen anpil ak yon bann pwodui, ok? So, dlo, bebe yo gen dlo pa yo apa, nou wè. M pa konnen kòman m fè ap montre nou bagay bebe. Yo vann machin la tou, wi. Ki machin m pran pou nou la? Kiyès nan machin sa yo nou vle la, hein? M ap achte yon machin pou nou, wi. Kiyès nan yo nou vle? Comment anba videyo a, di m kiyès nou vle, ok? M ap pran medikaman la kounye a. Oh, medikaman gentan prè, wi. Kounye a, siyen m pral siyen la. M montre nou kijan m siyen bò isi a. Se konsa m siyen, ok? Medikaman. Ok, mwen pick up yonn nan medikaman an. Ok. So, mwen gen yon lòt ankò. Mwen pral pick up nan yon lòt CVS, ok? So, an nou ale. Kisa m ta montre nou la avan m ale la ankò? Ban m gade, ban mwen montre nou makeup. Ok, nou, m konnen nou menm medam nou ta vle wè makeup, e pa vre? Men, bagay plim je. Men plim je. Plim je sa vann $15.99, ok? M pa konn si nou ka wè pri a byen. Ok, kisa ankò m ta montre nou? Di m kisa, di m kisa, di m kisa pou m montre nou, di m kisa pou m montre nou. Ok, lip gloss. Sa se yon fa likid. Ou mete l nan bouch ou. Men l nan bouch ti dam nan la. Ok. So, kisa ankò, kisa ankò? Men yon cover. Sa se yon poud, li rele, non, m p ap di nou non an, m p ap di nou non an kijan l rele, but sa l fè, li kouvri tout mak yo, tankou si w pa vle foundation, tankou poud sa, m te ka achte l pou m mete la, but m pa sou poud jodi an, ok? Pran figi m jan m ban nou l lan jodi an. M pa sou poud, m pa sou makeup, ok? So, kisa ankò, kisa ankò? Bon, an nou, ann gade. Ok, ann gade, gade pou tèt pa nou. Ay, bagay yo bèl, mezanmi, fè je nou bèl. Men lip gloss. Nou ka mete nan bouch nou. Li vann 11 dola e 79. Ok. Tout anba la se makeup. M ta swete nou pa wè non yo, paske m p ap fè reklam pou yo. Men pou nou mete nan zye nou, fè zye nou bèl. Fè ti zye nou bèl, ok? Men, fè ti zye nou byen bèl. Ok? Men ankò sa pou nou mete nan plim zye nou, maskarad. Mwen menm konsa m rele l maskarad, ok? But li rele mascara. Men mwen m rele l maskarad. E konsa, menm lè m ap voye ti fi m nan al pran mwen, m di al pran maskarad la mwen. Yes. Nou wè? Ok. Alright. Enough. Ann ale. M vin fè reklam pou moun yo maten an. Gad wotè yon nèg dèyè m nan. Nèg la men wotè, men gwosè. Oh! Sa li vre resi twòp, papa. Woy, m konnen anpil nan nou e yo menm nou renmen, pa vre medam? Men wotè, men gwosè. Men mwen, tande, gade kote m mete kle m. Men m pa ka kenbe tout bagay yo, mezanmi, mezanmi. Ok. Ok, so, ann ale nan lòt CVS la, nou soti nan yonn, ann ale nan lòt lan. Apre sa, m ka al montre nou bèl kay. That's it. M pral montre nou bèl kay jodi an. Bèl kay, bèl kay, bèl kay, bèl kay m vle achte. M pral montre nou, ok? Jodi an, la nan Philadelphia. Philadelphia gen bèl kay, ok? Ann ale. Gen twalèt. Wè lòt lan tou, wi, lòt la te vann papye twalèt. Men la kounye a la, m ap montre nou papye twalèt. Sa se yon bagay. pou moun ki pa byen tande. Ok, moun ki pa byen tande, yo mete l nan zòrèy li. Epi, ban m montre nou sa m ap di nou. Moun nan ka mete sa nan zòrèy li, epi li ap fè l tande pi byen. Sa se bagay ou clean dan ou. E sa se pou chen, bagay ou koupe zong chen, bla bla bla. Pil bagay, yo vann tout bagay. M montre nou vantilatè. Men vantilatè. Ok, men bagay fanm, yon doktè ki fè, kòman yo rele bra ankò? M pa sonje non, mesye dam. Soutyen, yes. Soutyen sa a sipoze kenbe tete w fèm. Byen bon, byen kenbe. Ok, sa m ta montre nou ankò la. M pa wè sa m montre nou ankò paske mwen se pa yon bagay m renmen fè. How can I help you? Hi, pick up for Carmen Lewis. It's one, right? Yeah. Okay. Would you like to get your flu shot today? No. You can press the red button. Ok. Ti sachè sa pi piti. Kounye a la, mwen pral montre nou yon bagay diferan kounye a. Ok, kounye a m pral montre nou yon bagay ki diferan nan Philadelphia e ki tout kote, toupatou kote w pase. M pral montre nou yon kote m pral pase, kòman kote an pral sal avèk fatra. Nou kapab menm wè matla la, men se yo clean ni. Epi lòt kote a m pral montre w nan Philadelphia, nan menm Philadelphia, kòman li bèl, kòman gen bèl kay. So, pou m kapab montre nou ke te mèt se Amerika, te mèt se Ayiti, se nòmal pou kote an sal, men se li nòmal tou pou nou clean, nou pa ka rete nan fatra, ok? So, se sa m pral montre nou kounye a la. M pral montre nou kote m pral pase a, kòman li ap sal, epi m pral montre nou yon lòt kote, kote gen bèl kay, e se sa mwen excited pou m montre nou, bèl kay. Ann al gade bèl kay, ansanm avèk yon ti fatra tou, ok? Ok, se konsa, yon ti kal nan jounen m te ye, se konsa mwen te vle pase yon ti kal nan jounen mwen. Kounye a la, mwen pral lakay lan al fè travay, jodi a vandredi, timoun lekòl, kounye a m pral fè travay. Ebyen, se la m ap kite videyo a, m ta swete nou renmen videyo sa, share videyo a, e ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, mwen ap mande ou pou abòne avèk chanèl la pou mwen silvouplè. Envite tout ras ou nèt, tout ras ou nèt, nèt, nèt abòne avèk chanèl la. Alright, mwen renmen nou guys. Mwah, bye. M soti de men m de pye, m rantre a de bèg. Tèt chaje, m ale. Si nou poko mande fanmiy nou, zanmi nou pou abòne avèk chanèl la, fè sa pou mwen, m ta swete videyo sa a, se videyo ki fè ou fè tout ras ou nèt abòne.